Granm maten m al dèyè 50 dola. Lè m rive, yo di m pou m pran liy. Mwen pran liy kòmsadwa. M fè apeprè de inèdtan 45 minit kanpe nan yon liy. Lè m resi antre anndan biwo transfè a, yo di m chita. Mwen chita, yo di m pou m pasyante. M pasyante. Lè m rive anndan, plizyè nèg ap antre sou mwen malgre m te nan liy nan. Y ap pran moun, sa k pase, se de moun yo gentan pase kondisyon avè l. But, depi w wè w pa jere yo, se wè w a wè lajan ap pase. Sa pa anyen, m rete. Yo di m, ta sanble gon pwoblèm teknik. M la m ap tann pwoblèm teknik rezoud, men sa pa anpeche lòt moun ap antre pran kòb. Kisa yo fè? Yo pran kòb la pou pwòp moun pa yo, moun ki peye yo. Jodi a la si w gen 50 dola ameriken yon moun ta voye pou ou, si w ap pran l ou pa ka bay 1000 goud ladan l, monchè, kòb sa w ka fè 6 mwa w ap vin dèyè l ou pa ka jwenn li. E si w ranse w konn fè apeprè 2 zèdtan lan liy epi w tande yo di w monchè kòb la fini. Poutan manti non, yo jere l, yo bay moun pa yo l. But, chita la n ap pale de Babekyou, n ap pale de Krisla, n ap pale de Ti Lapli, n ap pale de Lanmò 100 jou. Nou p ap pale de nèg gang nan biwo transfè yo. Adje Bondye. An, nou chita ap pale de moun ki gang, n ap pale de Viv Ansanm, nou pa pale de nèg gang nan biwo transfè yo. Enben, si moun sa yo pa gang tou, enben pa gen gang nan peyi a.